te vle ede m anpil wi baz. Se sa patnè, patnè mesye, rete patnè frè. Men antoulèka mesye, m pa kache di nou mesye, selibatè a bon yon kote wi. Ala mwen menm la, pa egzanp, m pa ta, m pa nan kouri. Si yon pa patnè m pou ta fè m kouri konsa, m pa t ap kouri frè. M dakò avè w wi. Selibatè a bon sou sèl lè 14 fevriye. E aprè 14 fevriye fin fini, w a konprann. Ebyen se pa manti non papa, jan m di w la menn, vrèman, jan m di a se. Ah wi. Byen di w baz, men pa enkyete w man, men se pa le moman baz, moman an poko rive. Ah baz. Atansyon, atansyon! Yo pa la baz, gade pou wè baz, pa gen moun nan baz. Mwen la pitit mari m sou kè m. Bondye! Se tann mwen ret tann ta tann 14 fevriye sa rive pitit sa m wè m pral fè. Figi misye men misye kite nèg la vin bon sou li la mesye. Ti nèg Cayenne pa nan jwèt non papa. Li gon nèg la menm ki bon sou li la menm. Men jan misye esplike m nan, m sispèk menm li sanble avè w anpil. Paske misye di m patnè a gon mayo jaune epi l gen yon sandal nan pye l epi yon jean sou li. Men misye di m nèg la bon sou li men li swa l pran yon sakòch sou li, m pa konnen menm. Ti bouk man, ki ti bouk sa man? Bon, m pa konn patnè a non, m jwenn ak misye dèyè a la. Bon, misye al chache pil, yon pakèt nèg la menm pou al chache w papa. Si se ou menm, bon. Bon, men jan misye esplike m nan, m sispèk se ou baz. Sa gen istwa.